Bonjou zanmi mwen yo. Bonjou tout abòne mwen yo e bonjou tout moun ki gen pou abòne avèk chanèl la. E jodi a m ap di nou yon bagay. Menm lè nou wè m pa mete kach nen, pa bliye fò nou mete kach men toujou lave men nou, toujou itilize menm prensip yo wi, maladi yo poko fini. Alò jodi a m pote pou nou yon lòt enfòmasyon, yon gwo enfòmasyon, kisa l ye? Avan sa, ban m poze nou yon kesyon. Konbyen moun ki abòne avèk chanèl la? E konbyen moun k ap gade videyo a ki poko janm bay videyo a yon like ni abòne avèk chanèl la? Mande ou menm si ou poko fè sa, ale kounya menm fè sa. Gwo enfòmasyon m pote pou nou jodi a, kisa l ye? Jodi a, nou kòmanse tande, jodi a fanmi Jòj jwenn jistis yo. Yo kòmanse jwenn jistis pou Jòj e y ap kòmanse, y ap kontinye mande jistis, kòmanse kontinye manifeste nan lari a, jodi a, y ap mande kisa Donald Trump gen nan tèt li? Kòman pou Donald Trump panse pou pèp nwa? E kijan blan konprann pèp nwa menm lè l ap gade l kòmsi m konprann mwen nan mwen menm, pèp blan an pran pèp nwa pou yon bagay, pou yon, e kòmsi m ta di l pou yon choz. Li pran l pou yon materyèl konn konn travay, yon materyèl kòmsi m ta di w se yon pwa lou, kòmsi li menm li pa vle fè fòs, li itilize nwa, li itilize nwa jis pou l pa fòse twòp. Enben, jodi a m mande nou, nou menm nwa, sitou nou menm pèp ayisyen an, ki epapiye nou patou lemond, m mande nou jodi a, nou pa fè rasis avèk pwòp nwa parèy nou an. Toujou fè yon fason pou nou youn konprann lòt. Konsa n ap rive vè lavan. M mande nou ankò, silvouplè, nou toujou bay nwa parèy nou an respè pou nenpòt kote nou rive. Kote w wè yon Ayisyen, kote w wè yon se yon nwa, depi se nwa l ye, alò ou menm, nou p ap di sa an tèm rasis non, men jan m esplike l la w ap wè se yon bagay rasis li ye, men se pa rasis li oblije rasis, se fason blan ap itilize a, ou menm tou demontre l kou jan l ye a, se konsa w ye. San k ap koule nan venn li an, se li menm k ap koule nan san pa l. Jodi a, nou p ap demontre ke nou se yon, kòmsi m ta di nou se yon choz, nou se yon bourèt, nou se yon bekàn sa l ye, ki se yon bourèt lè l bezwen travay pou nou travay. Nou se yon pèp, nou panse menm jan ansanm avè yo. Kisa yo konprann? Yo konprann jodi a, si yo resi kite nou met tèt nou ansanm, nou fè yon akolad, lòt bagay la ap vin dejenere nan men yo. Yo p ap gen kontwòl nou. Se poutèt sa, y ap chèche yon fason. Moun yo konnen ki renmen lajan, yo ba yo lajan. Politisyen yo, yo ba yo lajan, jis pou yo fè yon seri de bagay, pou yo kab divize pèp la. Yo chèche konprann kisa ki ka divize yon pèp. Poutèt, sitou, yon pèp pa renmen pase grangou, depi l pa gen lajan nan men l, se pwoblèm. Yon pèp ki pa, ki ta renmen wè pitit li al lekòl, kounye a l vin pa ka al lekòl, kisa yo fè? Yo chèche mete divizyon nan sa. Pa gen lajan, pa gen lekòl, pa gen manje. Kisa w panse pèp la ap fè? L ap pran lari. Men si se yon pèp ki renmen prezidan l, ki renmen nasyon l lan, li konprann, n ap di jodi a, sa p ap pase. Ebyen, m di nou mèsi. M renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil. Menm jan nou renmen m nan, se konsa m renmen nou tou. M ap kontinye renmen nou. E nou p ap janm lage m konsa, m konte sou nou, n ap ede m avanse avèk chanèl la. Yon pwochèn videyo m ap pote pou nou. Gade, like, love you, bye.